Bonjou, bonswa tout moun, se ti zanmi la sante ki rantre lakay ou. M vini jodi a avèk yon nouvo videyo pou ou sou konnen kòman, nan ki fason pou dezanvoute tèt ou. Yon moun yo anvoute, yon moun yo mare, yon moun anyen pa ka mache pou ou, ebyen kisa w ap fè? Si w se yon fi, w ap bezwen 7 moso chabon. Si w se yon gason, w ap bezwen 9 moso chabon avèk 3 sitwon. Kisa w ap fè? W ap pran yon bokit dlo, w ap mete 3 sitwon ladan l, w ap koupe sitwon, w ap mete 3 sitwon ladan l. Epi w ap mete 7 moso chabon si w se yon fi, 9 moso chabon si se yon gason, w ap mete dlo a, bokit lan ki gen dlo a ladan l avèk chabon an, avèk sitwon, w ap mete yo sou do kay ou oubyen yon kote pou solèy kapab bat li. W ap kite l fè 3 zèdtan nan solèy lan. Apre sa, w ap retire l. Apre 3 zèdtan sa, w ap retire bokit lan, w ap rantre nan douch ou, w ap benyen avèk li. San savon, san eponj, w ap pran dlo avèk men w, w ap vide sou ou. Oke? W ap fè sa 3 jou, youn dèyè lòt, pou anvoutman an ka soti sou ou. Se te ti zanmi lasante ki te antre lakay ou. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè, n ap wè nan yon pwochen videyo.